Nou gen chans genyen direktè Arline avèk nou, se les accusations, ebyen, de mesye Pierre Espérance, ki li menm plis d'une fwa, jan n te di l talè a, pa janm rate okazyon pou di ke direktè jeneral lapolis la ta de konivans avèk yon chèf gang tou pwisan ki rele Vitelhomme Innocent, ke Vitelhomme Innocent li menm, li benefisye de pwoteksyon PNH la, dotan ke l genyen de materyèl PNH nan men l, e chèf gang nan, n ap sonje par le passé, dans des audios voilés, e bon, pa, dans des audios WhatsApp, bien entendu, Guerrier, li fè des révélations voilées pou l di ke li genyen de bons rapports avèk de moun ki nan pouvwa, de moun ki nan lapolis la, byen ke l pa site non. Donk, jodi a, se yon okazyon nou ofri direktè jeneral la pou l di la Repiblik, èske efektivman li te genyen oubyen li genyen yon kèlkonk relasyon avèk Vitelhomme? Si wi, ki nati relasyon sa a? E dezyèm volè kesyon an, n ap pèmèt direktè a fè d'une pierre deux coups, èske Vitelhomme tèlman pwisan ke l rive defye lapolis nan yon seri de zòn kote lapolis gen baz li menm? Bonjou, rebonjou, mesye Elbé, n ap pèmèt ke w kontinye. Ebyen, se avèk tristès m pral reponn ou. M wè ke anndan peyi a, kesyon nosyon valè pa egziste ankò, prèske pa egziste ankò. Paske nòmalman, yon chèf polis k ap dirije yon enstitisyon nasyonal e ki ap goumen pou anpeche ke peyi a konnen de moman ekstrèmeman difisil. Epi jodi a, pou m pral kanpe pou m di ke m pa gen okenn relasyon ni de prè ni de lwen avèk yon chèf gang ki rele Vitelhomme, m te ka di w yon repri de jistis, yon moun ke lapolis ap rechèche, yon moun, yon pèsonaj ke tout moun ap chache pou kenbe, pou arete. Se byen malere. M ap di popilasyon an ke tip sa a, nan tout egzistans li, m pa janm rankontre avè l menm yon fwa. Menm nan anviwònman m, de prè de lwen, l pa egziste. Li klè, mwen klè sou sa. E ban m di w, m ap di popilasyon, gade, si n ale nan rapò kote ke mesye Pierre Espérance te ekri dènyèman pou fè konnen ke, pou pale de Vitelhomme, e di ke gen de moun anndan lapolis la ki gen kontak avè l. W ap di w selon deklarasyon moun, se sa l di. Donk se pa li menm ki pran angajman l pou l di l nan rapò l. E li konnen an tèm de kominikasyon sa sa moun pa pral antre nan detay pou al dekòtike rapò a. Men si n raple rapò, al gad rapò a, w ap wè selon deklarasyon moun. Selon plus d'un. Selon plus d'un. Vitelhomme Innocent se pwoteje, se pwoteje Frantz Elbé. Wi, selon plus d'un. Sa vle di li pa pran responsablite l pou l di ke e ke li pran deklarasyon lan men li ekri l. Li konnen ki swivi sa gen pou l asime responsablite l. Paske fò ta bay prèv. Ou pa rann kont, m se youn nan chèf de polis ki pran plis frap. Nou pa poze tèt nou kesyon kisa? Paske tou senpleman, on moun pa ka di ke w vin pran kontwòl lapolis la pou w mete l nan sans pa w. Li klè, on moun pa ka rantre anndan dcpj pou w ap chita, pou w ap li tout rapò k genyen, pou w ap asiste a tout odisyon k genyen, epi aprè sa se ou k pral fè rapò, pou w ap eksplike sa k pase. Non. Donk libète anndan dcpj pou al trete tout dosye kòmsi se on polisye dcpj a, nou oryante rapò nan sans nou, jan nou vle, non. Se yon kesyon de prensip. Anpil fwa yo refize reponn Pierre Espérance gen de fwa nan seri de kòmantè ke l fè. Paske il est puissant, il peut détruire. Non, men non, Pierre Espérance, m ap fè yon mesaj jodi a. Mesaj de la sagesse. Petèt ou te nan yon movèz direksyon, ou pa rann kont de sa. Ou pwisan. Wi, se vre ou pwisan. Ede peyi a nan yon lòt sans. Men sispann detwi de moun ki gen karaktè, de moun k ap goumen. Ou wè m pran anpil tan anvan m reponn ou, paske m konnen ke m kòm chèf de polis, m pa gen libète pawòl mwen, analiz mwen, m pa kapab. Menm si yon lè yon jou m ap genyen l, m ap gen libète dopinyon m. Men jodi a, m gen kontrent, m pa ka di nenpòt bagay. Ann Ayiti, depi yon moun pa gen, gen de moun depi yo pa gen kontwòl yon bagay, yo pa ka mennen l kote yo vle, fòk yo detwi l. Li pa ka konsa. Antoulèka, m ap konkli pou m di a tout popilasyon, a tout moun, m s on chèf polis, pandan tout karyè m ap goumen kont bandi. E tout moun ki konnen kote m pase ka temwanye sa. E m aksepte de sakrifis nan lavi m pou m pa vilnerab a kèlkeswa moun nan. Respè prensip, respè lalwa. N ap kontinye travay pou yon fòs de polis pwofesyonèl ki ap respekte lalwa, ki ap respekte prensip. E ki ap pran angajman l pou l goumen kont bandi. Ok, Mesye Frantz Elbé, se vrè ke ou te rele pou te reyaji a deklarasyon Pierre Espérance yo, men malgre tout sa w sot eksplike yo la k ap fèt kòm travay a lentèn o nivo de enstitisyon polis la, sa pa anpeche jodi a pandan n ap pale la a, gang Kraze Baryè vin yon gang enkontounab nan rejyon metwopolitèn nan, dotan ke n te di sa li okipe prèske 4 komin e se fè e defè jiskaske moun kouri kite zòn sa yo. Poukisa lapolis poko ka mennen des opérations d'envergure ki vize a deloje, demantle Kraze Baryè ki gen nan tèt li Vitelhomme Innocent? Poukisa, ebyen, malgre tout sa w sot anonse k ap fèt a lentèn o nivo de lenstitisyon polis la, Maryani, bandi yo rive enstale pòs de peyaj yo. jiskaske y ap fè moun peye e tire sou moun. Non, non, ou pa gen dènye, ou pa gen dènye enfòmasyon sou Madiane. M ba w posibilite pou fè sa, mesye Albert. Non, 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 ou se yon jounalis, fò w baze sou de bagay konkrè. Bon, m di w pa gen dènye enfòmasyon. Ki dènye enfòmasyon ou gen? Pataje avèk nou dènye enfòmasyon yo, mesye le DG. Kite m avanse, kite m avanse, kite m avanse. M pa gen anyen kont ou. Ban m di nou yon pawòl. M ap pran kèlke segonn jodi a, se yon esepsyon ke m fè jodi a. M fè yon esepsyon pou m pale long konsa. Epi pou m ap pale de bagay sekirite. Fò n pa fè ipokrizi. Sa k mennen nou la jodi a? Sitiyasyon ke n ap viv jodi a. Men se deriv pandan plizyè, plizyè, plizyè ane. Nou konnen yo, men nou menm, nou menm nou pa pran angajman pou n di yo pou yo pa repete demen ankò. Nou konnen ke se anpil deriv, move konpòtman dans le passé des autorités. Nou gen, se konsekans yon ansanm de sitiyasyon, de desizyon ki pran dans le passé, pou move konpòtman dans le passé. Men kounye a, ann poze tèt nou kesyon. Pou evalye yon enstitisyon, fò konn fòs li, fò konn feblès li, fò konn kijan l te ye, kijan l ye jodi a. Nou janm fè sa? Èske se de non n ap evalye yon enstitisyon, ou di mwen atravè de reyalite enstitisyon an? Li klè ke enstitisyon ke n te genyen, fòs de polis ke n te genyen an, li pa t prepare pou fè fas a yon reyalite konsa. E anplis de sa, vin jwenn ke yon peyi ki divize, ki an kriz, ki gen tout pwoblèm ladan l, nou ka konprann, fòs de polis la pa t prepare pou l te goumen ak gang konsa, pou ap met pye atè, pou ap goumen, pou ap antre anndan koridò, pou ap antre. Li pa t prepare, ou pa t gen yon efektif ki prepare pou sa. Ou pa t gen yon de polisye avèk mantalite pou sa. Jeneralman, li avèk yon efektif redwi. Men kounye a, se de travay ki fèt pou transfòme enstitisyon lapolis la. E depi yon bon tan, gen travay k ap fèt sou mantalite polisye yo, w ap wè ke polisye yo plis angaje yo. An matyè dekipman, ou wè ke sakrifis ke gouvèneman an konsanti, malgre pwoblèm resèt ki genyen, pwoblèm finans ki genyen, y achte, y ap ekipe lapolis la, bay blende, fè acha de nouvo zam, fòmasyon, bay polisye fòmasyon nan lekòl la, chache bous aletranje pou n voye polisye al etidye. Donk, se pa fòmasyon n ap transfòme polis la. Mèsi anpil. Non, wi, non, pou ale, direktè, paske talè, talè, menm jan ou ye la. Wi, non, non, yon dènyè kesyon, paske se posibilite tou ke nou ba ou, paske. Non, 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 non. Non, talè, talè. Non, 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 non. Ou pa pale paske ou potko prè. Non, m pa pale, desizyon ke m pa pale. Wi, ou gon desizyon, men. Son desizyon, se. Wi, son desizyon, men kounye a, pa bliye. Se pa opòtinite ke m pa gen. Wi, nòmalman, paske si w mande nou pale, nou t ap toujou ka ba w pale. Men non, mwen, nou di ke fò nou menm nou pwofite de okazyon an tou, paske. Bon, ban m yon dènyè kesyon pou m ka ale. Ou pa fè sa, ou pa fè sa fasil. Menm jan, e genyen de aligasyon pa rapò a akwentans ou sipoze akwentans ou avèk gang Vitelòm, genyen tou Fondasyon Je Klere, nou sonje ki te sòti yon rapò ki te pale, ki te pale de ou se parenn yon chèf, ansyen chèf gang ki mouri, m kwè, ki rele Ti Eli, eksetera. E misye te patisipe nan asasina etidyant Natacha Kerby Dessources, se te an 2006. M pa kwè ke w janm reyaji sou aspè sa. Donk, menm jan avèk RNDDH, FJKL se yon òganizasyon k ap batay tou nan kesyon dwa moun. M panse ke l ta enpòtan pou ta klarifye kesyon sa a. Donk, ou vle di se pa premye rapò ki soti ki pale de relasyon DG a ta genyen avèk de chèf de gang. M gen enpresyon ke menm moun ki ekri l, ki fè deklarasyon, jodi a, fò l di l twonpe l. Li ka pa di l an piblik, men fò konsyans li kale l kanmenm. Sa k pase? Nan sèl peyi, yon nèg k ap goumen kont gang ki pwofesyonèl epi se li, e li gen relasyon ak, mezanmi, pa di ipokrizi, nou konn bagay yo. Ban m di nou, pou listwa e pou laverite, kòm m pase plis ke 3 zan edmi kòm kòmandan Kwadèboukè. M p ap fè djòlè, m rete youn nan kòmandan ki bay meyè figi, youn nan kòmandan ki bay meyè figi Kwadèboukè nan lit kont bandit. E ban m di w, Ti Eli se yon moun ke lapolis trake e ki fòse l kite espas la k al refijye jis sou Bèlè kote ke y al arete l. Se sou presyon lapolis anpil operasyon fèt. Ann antann nou. E renmen yo renmen m konsa, yo gen prèv ke m se parenn Ti Eli epi yo pa vini avèk prèv. Ou pa tande sa? Nan anndan rapò yo menm di men kabrit ki te tiye wi. Mesye, yo bay ti detay, yo tiye plis ke 10 kabrit. Se ti detay. Epòk sa pa t gen kamera, foto. Mezanmi. Antoulèka, se de aksyon ki fèt pou atake kredibilite, imaj yon chèf polis. E yo konnen nan lit la, depi w atake kredibilite yon chèf, ou rann li vilnerab. Non, mwen menm, m pa teni kont de sa. Yo ta vin a prèv. M konsantre enèji m nan lite kont le gran banditis, nan lite pou ke m rann ke lapolis la bokou plis fòt. Nou nan fen ane wi la, DG. Se de moun ki pral an pwovens, k ap sot nan rejyon metwopolitèn nan. Gon mesaj trè pwochènman ke n ap fè nan sans sa. M ap ka pase sou wout nasyonal yo pou m al nan peyi m, pa egzanp. M oblije ale, m oblije ale. Donk, yon lòt fwa, n a pale ankò. Doc Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.